Dans les annales de l'histoire des frères Deronette, voici le témoignage d'une tournée internationale et d'une mission confiée par Dieu. Di bonswa a tout fanmi m, Rossiny Deronette. E nou konnen gen anpil moun nan fanmi m ki pa t vle m al Ayiti. Men gen de pafwa lè Bondye voye w, ou sipoze ale. N ap preche levanjil an chantan. Se pa ale Sen Maten, ale Florida, ale Orlando, al Kanada, epi pou nou pa ka al Ayiti pou n al preche levanjil. E kèlkeswa sa nou ta tande k rive, ke volonte Bondye swa fèt. Rossiny Deronette du groupe Les Frères Deronette debake an Ayiti an jiyè 2006 pou yn toune ki pral mennen l nan Senmak, Kap-Ayisyen, Ench ak vil Okay. Ak chapo l nan tèt li, l ap rantre nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture, peyi Dayiti. Rossiny Deronette du groupe Les Frères Deronette ak kameramann ni rantre nan peyi Dayiti an jiyè 2006 nan yon epòk kote ensekirite ak kidnaping ap bay kè kase. Men Rossiny Deronette te tenu a akonpli misyon enposib sa a paske sekirite l dabò nan men Bondye. N ap pase Kabarè, nou pral antre Akayè epi pou nou antre Senmak. Aprè Akayè se Senmak. E si w wè m vire chapo m konsa, se mòd la lè nou rive Ayiti. Ou wè, pou mesye yo ka panse bad boy nou ye poutan manti. Yo wè m ka tiye yon poul menm. Rossiny Deronette pa pou kont li nan tourne l nan peyi Dayiti. Non sèlman Bondye avèk li, men egalman on polisye de la Police Nationale d'Haïti akonpanye li e le révérend pasteur Dumervé, youn nan òganizatè tourne Les Frères Deronette nan peyi Dayiti. Li pa menm 1 dola ameriken. Sa pa vini 1 dola ameriken. Li bon menn, wè. Sa vini 0 0 0 0 dola. Bon sa se polisye a k ap pale la. Misye ba nou tout bagay yo kòman bagay yo ye isit Ayiti. Misye di nou tout detay. Misye pa parèt pou l di Deronette bon mwen m kontwole tout zòn peyi a. Misye di bagay yo kote l ka pase li menm kote l pa ka pase. Bon, n ap jwe, bon, daprè mwen nou sipoze jwe 2 fwa la, nan Senmak se posib, men pou men nou, menm bagay la nou rantre pou li a se samdi 22. Men si gen yon ti ajitasyon nou ka nan dènye jou kwazad la, nou ka rete pou nou pèfòme. Men nou poko konnen, n ap panse a sa. E nou gen pou n ale Okap tou. Aprè Okap, nou pral Hinche, aprè Hinche, nou prale Okay. Se frè Cardo k ap òganize pwogram Okay la, chofè k ap kondwi nou la. Ok, bon, ok, mwen gen yon kesyon pou ou. Bon, daprè tout ensekirite mwen wè ke tout newspaper ap di, jounal ap pale, televizyon ap pale, gen ensekirite nan peyi a. Ki rezon ki fè se epòk sa a ou chwazi pou vin fè konsè an Ayiti? Bon, byen ke planifikasyon yo te gentan fèt avèk pastè Dumervé ki te rantre nou isi o Senmak, Ayiti. Ebyen nou pat vle di pastè a peyi a gen pwoblèm nou pap vini paske si se yon misyon wap vini, kèlkeswa kote Bondye voye w, menm lè gè, tire, tout sa, kidnaping, se la pou pwouve ke èske Bondye avè w, èske Bondye apwouve ministè w la. Paske chante a di jiskobou, je vais te suivre, dans les bons ou les mauvais jours, à toi pour mourir et vivre, à toi pour Jésus. So, ki vle di, kè nou pa sote, e se pa pou di se Ale dwat ou pas. Ale dwat. Se pa pou di se manti m ap fè ou di mwens kè m sote anba anba, non. Kè m pa sote paske m granmoun, m marye, m gen yon pitit fi. M kwè si m ap vin fè yon misyon pou Bondye, m pa ka nan bay moun manti pou m di se Bondye ki voye m e se pa Bondye ki voye m. E m konnen se Bondye ki voye m vin fè misyon, kèlkeswa sa k ta rive a, se volonte l. La nou pral nan yon entèvyou nan radyo tèt a tèt e nou kontre avèk Papi la. E ki yon fanatik Les Frères Deronette trè lontan. Bon, misye di se yon bagay li konn gade nan TV. Bon, li wè m fas a fas, ebyen nou pake machin nou la. M kwè devan kay Papi nou pake machin nan, wè? Non, nou te pa dèyè. Kay Papi dèyè, but yo ba nou pake la. Men Papi, èske ou ka eksplike moun yo kòman ou apresye Les Frères Deronette, kòman ou renmen ministè a? Bon, m apresye Frè Deronette anpil, anpil, paske se pa mwen menm sèlman, se tout popilasyon an nèt ki renmen frè. Wi, se pa nan Senmak non, nan tout kote, tout kote nèt, tout Ayiti nèt renmen frè Deronette. Fanatik yo, bon, si w wè m ap mache la, se paske machin nan pa ka moute nan mòn nan. E avèk Manmi Jòjèt e Pastè Dumervé. Se pa tout lè fwa ke Rossiny Deronette ta renmen chita nan machin pou l gade peyi l. Nan moman sa a, li chwazi pou l mache apye, monte tèt mòn nan, non sèlman pou l kapab gade bèl peyizaj peyi Dayiti, men egalman pou l kapab rankontre avèk kèk fanatik ki sou wout li. Kòman nou ye? E mwen wi. E mwen wi. M pa fè manti. Ou pa fè manti non. Se mwen nan televizyon, mwen se moun. E manmi an sa? Vwala, radyo tèt a tèt, se la ke Rossiny Deronette du groupe Les Frères Deronette pral adrese a tout popilasyon vil Senmak. Gen de radyo evanjelik ki anndan vil la, tankou Lavwaddisalu ki nan lopital Aeryen, gen radyo Shekina ki tou pre a la, Pastè Blanc, gen radyo Jerizalèm, gen radyo Egliz Katolik Notre Dame ki jwe Deronette. Men èske ou ka di fanatik yo ki sa ou menm, an palan de direktè de la radio tèt a tèt, èske ou menm ou gon prefere mizik ou renmen nan Les Frères Deronette, èske se yon band ou renmen tande, èske ou ka di moun yo kòman? Bon, m ap di n sensèman ke Deronette kòmanse jwe sou tèt a tèt avan paske m te New York avèk Soline Germain petèt k ap byen swiv pwogram sa a, m salye l ki se prezidan OCVICAM New York. OCVICAM se yon òganizasyon imanitè ke fè ak timoun isit. M te vin avèk CD an, men majorite, m ap di, 70 pousan travay la fèt de tèt a tèt, men rès 30 pousan an fèt de televizyon yo tou, paske gen Tele Dynastie, se chèn 7 isit, ki li menm vin pase videyo a, non plis moun yo te konn tande l, m ta di ki pote yon di plis sou odyo yo, piske moun nan se vrè ke l tande l, tèks lan bon, men m ap di w sensèman, mizik popilè lan se, sa fè lapenn, se yon mizik, m panse ke, wi, wi, trè senp, m panse ke y ap tann, y ap tann Deronette avèk bra louvri nan divès estasyon. Epi demen a midi, m panse w ap gen yon chwa avèk nou la a, ki se midi espirityèl ki gen anpil moun k ap priye isit lan a midi. Ou pral pase inèdtan avèk nou, avèk, pa gen afè kouran sèlman. Pou radyo sa a, pa gen kesyon kouran. 24 è sou 24, tankou ta di lakay ou, 24 hours a day, nan mache la a, w ap jwenn moun ki ap tann ou, men m panse nan pwogram, si ou ta pase apre entèvyou sa avèk Tout fè tout fèm avèk Addison, ou ta soti nan pwogram sa demen, moun midi yo pa ta jwenn ou, monchè, m gen enpresyon m t ap responsab. M tou di w sa papa, m pa responsab si demen a midi ou pa la. M salye tout moun New York yo, m swete ke chak grenn moun k ap gad pwogram sa kore atis evanjelik yo, piske atis yo gen tandans kite mond evanjelik la pou y al jwe nan konpa a, al jwe lòt kote akoz ke moun nan mond evanjelik la pa kore atis yo, y ap chache kòb pou pwodui, pou fè mesye sa vin avèk yon kamera chè konsa. Wi. Donk, premye minis Célestin Indépendant FM Stereo Radio Tête à Tête, mesdames, messieurs, le monde évangélique, vous avez rendez-vous demain, demain samedi 22 juillet, au local de Jeunesse en Mission pour un concert évangélique à nul autre pareil avec les frères Deronette et la. Vini nan konsè lan, deplase, pa ret lakay nou, n ap tann tout moun, se kèk nan pawòl ki soti anba bouch Rossiny Deronette nan mikwo radyo Tèt a Tèt nan vil Sen Mak. Yon konsè ki te trè atandi nan vil lan, n ap tann tout moun. Mwen se Julie Noël, ke tout tan m ap gade m la famille Deronette, e m toujou apresye gwoup sa a paske l toujou chante byen, tout sa l ap fè l toujou fè l byen. Epi tou mwen te anvi chante avèk li aswè a men m pa konnen si l ap asepte. Mwen se Madam Rochnel Louissaint, m toujou gade Les Frères Deronette sou televizyon e jodi a yo te di m l ap rantre, egal m vini la tout espre pou m te kapab wè l, m byen kontan wè l paske lè yon moun ap evolye nan travay Bondye a li trè gran, paske dyab la li menm l ap fè pa l, egal Bondye li menm pli gran pase dyab la, egal e sa k fè nou kontan poutèt se Bondye l ap bay glwa, se pa dyab la l ap bay glwa. Gen moun ki soti de trè lwen sou motosiklèt pou yo asire prezans yo nan gran konsè sa a. Youn apre lòt, timoun kou granmoun ap chèche wout pou yo vini nan konsè Les Frères Deronette nan vil Sen Mak. M vin nan spektak Frères Deronette. Alright. Mwen vini pou mwen wè Rossiny paske mwen renmen li anpil and I love you hey. Alright, thank you. You gotta pay me. Lè yo vin anndan foul epi tout kò. Ok, that's it. Sa k mennen w nan animasyon sa jodi a la a? Paske antanke yon jèn Rossiny Deronette, nou renmen jan l sèvi nan levanjil, paske pou sa li pran nan levanjil li pa dekouraje. Et le moment est arrivé, le jour J, Rossiny Deronette en concert nan vil Sen Mak. 20 000 moun, au rythme des chansons du répertoire du groupe Les Frères Deronette. Jan nou kapab konstate l, depi se moun ki nan Senmak e moun ki prezan nan konsè lan, yo tout e yo chak konnen mizik yo. bon, bon, ann ale.